Mezanmi cheri, depi m fin manje manje a, m pa santi m anfòm menm menm non. Ou pa wè menm ji a m pa ka bwè. M santi m pa anfòm. Kè m plen, tèt mwen ap vire. M pa byen menm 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 non. Waw, sa k pase m menm nan cheri? M pa santi m byen menm menm. Ban m di w cheri. Yon blag w ap fè la oubyen se kèk bagay serye w ap pale la? M pa ka konprann fanm Pòtoprens menm non mesye. Fanm Pòtoprens pran nèg andeyò pou kèk bèt enbesil wi. M al chache w lakay ou, ou pa gen anyen, ou byen anfòm. Kounye a m mennen w nan yon restoran. Epi kounye a kou w fin manje ou gen tout maladi nèt ki egziste. Kòman sa non? Poukisa w pran m cheri? Ou genlè panse se kèk mawozo k la hein? Pale avè m non. Bon cheri m di w mwen pa santi mwen anfòm. Pa manti m ap ba ou cheri, se pa manti m ap ba ou, mwen pa anfòm non, mwen pa anfòm ditou. Tèt mwen ap vire depi m fin manje manje a. M santi kè m plen m vle ale vomi. E pa fòt mwen. Ban m di w sa, cheri, kit tèt ou t ap vire oubyen tèt ou t ap tounen, randevou nou genyen aswè a, sa n te planifye a, fò l fèt. Nou te deja di, depi nou fin manje, n ap kite restoran an la, nou pral nan ti otèl la anfas la la, pou n al fè yon deplimen. Kounye a la, w ap pran pòz ou, ou gen tèt fè mal, ou sesi, tèt ou ap vire w. Ban m di w, poukisa nou pran blòdè menm medam Pòtoprens? Nou panse nou smart? Kòm m poko peye manje a, m ap gade m wè kisa w ap fè, manje a pako peye non. Ou wè tout tan w t ap manje a m pa t manje, m t ap gade w. M te gentan atann ou t ap fè m sa wi, m ap tann ou, manje a pako peye. Ou panse w smart? Haha, m pi smart pase w wi. Mezanmi cheri gade, gade sa k ap pase yon jèn demwazèl lòt bò a. Monchè, jèn demwazèl kounye a pa gen wont non, gade, gade, gade sa k ap pase. Poutèt yon pla manje wi l ap fè tout lèd sa yo. Men kounye a nèg la di, si l pa al nan otèl avè l, li p ap peye manje a. Monchè, nouvèl jenerasyon sa m pa konprann li menm menm menm. Gade cheri, gade. Epi, je l fè je l chèch wi nèg la ap pale avè l byen fò, l pa wont nan restoran an non. Oh mezanmi! Hee, latè fini cheri. Cheri m pap baw manti, menm mwen menm mwen wont pou manmzèl paske ou wè menm zye m pa vire gade dèyè pou m wè. Menm vire m pa vire gade dèyè, sa se wont wi. Nou pa gen lajenès ankò imajine w, ou panse si ti patnè a te mennaj li, ti patnè a tap janm fè sa? Non, sa se pou manje a menm li vin nan restoran avèk ti patnè a pou apresa pou y al nan otèl la. M pa panse ke si misye te mennaj li, sa tap janm fèt konsa. Ou mèt kwè m sa m di w la cheri. E li pa t ap janm gen reyaksyon sa misye pa t ap janm fè l antanke yon jèn jan. Ou konprann? Pa gen jenès ankò non. Peyi a fini wi. Wè kounye a ou wè poutèt yon plas spageti, jèn fanm ap vann kò yo. Humm tèt chaje cheri antouka lari pòtoprens pyeje an nou fèmen bouch nou nan koze moun talè ou pa tande vin kidnape nou nan wout la la oubyen yo vin vide bal sou nou an nou fèmen bouch nou nan koze moun sa yo papa. An nou fè, an nou swiv pito olye nou pale. Ou konnen kòman peyi isi ye deja baby. An nou fèmen zye nou sou bagay moun sa yo. Antouka cheri sa w di a se sa, lari pòtoprens pyeje an nou retire bouch nou nan afè moun, afè moun pa regade nou, depi se pa mwen avè w ki nan pwoblèm sa, kite yo degaje yo, n ap pran zye nou sèlman pou nou gade. Antouka m pap baw manti, pou sa m te sòti a, pou sa m te planifye a, se pa li kap fèt la. So degaje w peye manje w, m pral lakay mwen wi. Nèg Pòtoprens m ye wi, se nan vil la m leve wi. Valè patnè m ki viktim de bagay sa yo, ou panse mwen menm m te ka viktim de li tou jodi a la? So degaje w peye manje w, mwen m pral lakay mwen, but pou sa n te planifye a, se pa li m wè kap fèt la. M pa yon mawozo, m pa vle moun pran m pou mawozo ok. So jere may ou m ale. Oh James wè ou se yon kriminèl. Ou mennen m vin nan yon restoran, mwen pa gen kòb nan men m, ou konnen m pa gen kòb nan men m, poutèt m di w m pa anfòm. E sa w chwazi fè, poutèt mwen di w mwen pa anfòm, ou kite m sou tab la, ou di pou m degaje m pou m peye manje a. E ou gentan konnen sa w t ap fè byen, ou kòmande yon sèl manje, mwen menm sèlman ou kite manje. Antouka James mèsi bokou, pa gen pwoblèm. E sa w fè? James peye manje a non James, poukisa w ap fè m bagay sa a? Oh peye manje ou genlè fou e pa pou sa nou te planifye vin la non antouka babay Nicole babay tande degaje w peye manje w mwen male. Hey mezanmi gad kòman m sezi, m wont wi. Wè moun ki annafè avèk vakabon pòtoprens, se avèk satan w annafè. Oh mezanmi gad sa misye fè, misye pa peye manje a mwen non. Kounya menm pa gon dola nan menm, kòman m pral fè peye manje sa la? Waw. M pral eseye pale avè dam ki sou kès la pou m wè sa l ap di m. Mezanmi, sa tou sèvi m kòm egzanp. Depi m ap sòti yon vakabon Pòtoprens kounye a, pou pi piti fò m gen yon 100 goud nan bous mwen. Gad gwòs yon wont m pran non, m pa ka deplase nan restoran an non mezanmi. Bonswa wi. M pa konnen si sa ap deranje w. Yon ti pwoblèm m gen k rive m la silteplè. Mesye sa wè k te avè m lan, se li k al chèche m lakay mwen pou l mennen m vin nan restoran la pou m te vin manje avè l. Poutèt gen yon ti pwoblèm pase nan mitan nou la, li di li p ap peye manje a pou mwen, li ale lakay li, li pa peye manje a pou mwen. E mwen menm ki pa gen yon goud nan pòch mwen pou m ta peye manje a. M pa konnen kòman w ap ka jere sa pou mwen. Silvouplè, pale avè m non. Antouka limena banm di w sa. Sa w di a li pa enterese m. Pou mwen menm li se yon pwoblèm ok. Ou manje yon manje pou 200 goud, ou bwè yon ji pou 75 goud. Pa gen yon pwoblèm. Pase dèyè a nan depo a, w ap wè m plen veso sal la, al lave yo pou mwen silvouplè pou kòb mwen an. Apre sa pou m pa rele anmwe dèyè w la. Silvouplè al lave veso yo ban mwen. Mezanmi wè nan kisa vakabon pòtoprens mete m? Bon moun ki annafè a sanzave pòtoprens wè nan kisa w ye kounye a veso m pral lave nan restoran pou m ka peye manje a m manje a. M ap fè misye peye sa kanmenm, m ap fè l peye sa, l ap vin sou de pye m ankò. Lè l panse l pral ap byen pare pou l fè m yon kou konsa ankò, se mwen menm fwa sa k ap fè l kou a, pa gen pwoblèm, m ap fè l peye sa.